petit bonjour à tous mes fans, c'est Chacha. Hi guys, this is Shasha. Welcome to Shas Bokit. English subtitle is included for my non-Haitian Creole viewers. Pause and rewind if needed. There is a brief English summary of what is said prior to cooking demo. M ap di Mitzberg mèsi anpil tou paske li te fè yon rechèch pou mwen sou tchaka a tou. Aujourd'hui, on va préparer le tchaka. Un détail à propos de tchaka. Le tchaka, c'est un plat typiquement haïtien qui a une valeur nutritive et qui est très savoureux. Yo konn prepare tchaka nan komemorasyon 1ye a 2 novanm ki se fèt la Tousen avèk fèt dè mò. Mwen pa konnen pou ki rezon k fè manman m pa t janm konn fè tchaka lakay la. Sèl rekoleksyon m konnen ke m gen lè m te piti, premye fwa mwen wè tchaka se ka yon sè m ki t ap fè l pou monnonk mwen. Se lè mwen vin nan granmoun mwen, grandèt mwen lakay mwen, mwen gen pitit, mwen te gen yon frè m ki pa t manje vyann a sèt epòk, lè l vin Ayiti vin vizite, li pa t janm konn manje vyann, epi gen yon moun ki entwodui m nan resèt tchaka ki fèt avèk fruits de mer ladan li. Donk, epi m aprann fè l avèk pwa blan, epi m sonje te premyè kominyon pitit mwen tou, premyè kominyon Ani, Ani a Joël. Donk se premye fwa ke mwen menm mwen fè resèt sa ofisyèlman lakay mwen avèk sa yo te di ke pwa blan ke m aprann fè l la, epi avèk fruits de mer, paske frè m nan te nan premyè kominyon an tou, m pa t ap fè l avèk vyann tou, epi m vin wè l gou. Tchaka stew is a typical Haitian dish, very tasty and nutritious. I was informed that tchaka was prepared in celebration of La Toussaint and the dead in November 1st and 2nd in Haiti. Salty pork was and still a must and the main ingredients of this recipe. My late mother never cooked it and don't ask me why. Tchaka stew was one of my late uncle's favorite meals. My older sister in Haiti was pleased to have it prepared for him. I've refused to taste it because it didn't look appealing to my liking. I know I sound like my daughter Annabelle, who's a picky eater, but I was not. I got introduced to the modern version of this recipe when my brother Vangel was in Haiti to attend Annie, Anya, and Joel First Communion. Someone mentioned tchaka. I stated that he won't eat it because he became pescatarian, and I won't either because it didn't look appealing to my liking. They prepared it and its appearance was divine. I decided to try it and it was mouth-watering. Ever since, I chose to make it as part of my favorite selected appetizer each time I am hosting. The first time I officially made it was for my children' first communion in Haiti. Everybody loved it. It was divine. Please like, comment, and share my recipe. I know you're gonna like it. It tastes so good. It's delicious. Thank you. Engredyan m ap bezwen pou tchaka a, se pwa blan. Sa se mayi kase jòn nan. Sa se krab m achte nan market la. Sa se lanbi. Epi sa se shrimp, ekrevis. Epi m achte sa ki di li pa gen ni prezèvatif, li pa gen chemical ladan. Mwen pral mete yon bonè m mare cheve m paske lè w ap fè manje pou moun, espesyalman si se pou ou w ap fè li, ou menm sèlman k ap manje l, ok. Men lè w ap fè l pou lòt moun deyò, ou pa sipoze kite cheve w konsa paske cheve a ka vole nan manje a, li pa ijyenik. Donk, M ap kite l fè yon 5 minit frèt, epi apre sa m ap kite li menm la. Mwen kite l fè yon 5 a 10 minit ap refwadi paske m pa renmen mete l nan blender a lè l tou cho. Kounye a wè vapè la diminye. Kounye a m mete l nan blender a pou m blende li. Epi apre sa, m ogmante volim nan la. M te di nou mwen renmen fri onyon pou m mete nan lè m ap fè yon, pa egzanp, lè m ap kwit yon seri de vyann, paske m renmen sant li, odè la trè bon. Ekrevis la separe, epi mwen kwit krab la separe, paske gen moun pa egzanp ki manje ekrevis, ki pa manje krab, gen moun ki gen pwoblèm alèji. Pa egzanp, si m te vle, paske m pa manje vyann kochon, m te gen dwa fè l avèk vyann de dend. Mwen renmen itilize kou dend yo pou m fè li, li trè bon. Trè trè delisye. Answit, mwen mete yon bouke gani, se pèsi avèk ten. Answit, mwen mete yon piman kloute. Se nou de a sèlman k ap manje. Sa se pou soup la, epi sa se pou yon gato ke l renmen avèk, se pou desè a. Epi sa se pou te. Nou renmen li bwè te anpil. Sipozon ke gen moun ki gen pwoblèm pou l bwè chanpay, paske li sparkling, sa se lemonade la, epi sa se sparkling mango passion fruit a. Tou lè de, m renmen gou yo.